Oh. Ey, èske w wè konsa ekri w la? Nou pa janm pa pot sak nan men nou. Ou se moun wè kote pwa ladann la. Ou se moun wè grenn magi anndan la. Sak, sak. Ou se moun wè menm moso, menm moso aran. Aran la pa fè sòs non, li menm la. Si m ta gen kote diri la, konnen se ba ou m t ap pote l paske grangou ye. Èske w frekan? Derespektan monchè. Yulène, si m pa renmen w, m fout w kalòt wi. Bay li asòsi. Kounye pou ye, si m pa renmen w. Ban m kalòt la. Sa ka gen? Talè, talè, kite l fin kale w. Kite l fin kale w. Kite l fin kale w. Ap sizonn avèk zong ou. Kite l fin kale w. Ou ta ban m kalòt, m t ap ba ou l avan. Kite l fin kale w. Pou sa w oblije bat mwen? M wè w konsa w fè. Tann, tann men Dirice. E al Sendomeng wi. Ou sou siwo myèl. Asosi. Men se ta wè m ki Yulène. M ta wè m. W ap pilote l. Wouch! Ade wan, ade wan, ade wan, ade wan, ade wan. Ade wan, ade wan. W ale, a chak anba wen. Asosi. Kraze. Asosi. Manzè tèlman gen chans. Mwen menm m gon tanperaman, m p ap goumen ak gason. M te ka tchwe l la, m p ap goumen ak gason. Ou wè lè w goumen ak gason? M bat fanm pi mal ke gason wi. Wè sou sa, wè si w wè m pati pou plase djòl ou la, se panse m ap panse m konnen yon jou w ap avè m kanmenm. Asosi. Wè jan m kenbe Yulène, bòs mwen, w ap maltrete l. Li gen pou l rele Sent Sesil, Sen Vewonik, Sen Batarazil, Sen Batarazil, Sen Antwàn. Se yon sèl 5 fout dlo, 5 è di maten. 5 è di maten. Epi wè m konn, yo, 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 leve, yo, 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 Eh, l ap gen bagay nan men li. L ap gen bagay nan men li. Wè. Kase filè, kase filè, kase filè. Kase filè. Drese w, drese w. Ale, wi. Desann, desann. Yeah. Woy, filè rive. Manch bouwèt, je ti poul, bwa dlo elefan. Dlo elefan. Gon pòs ki rele Bretèl chinwa. Bretèl chinwa, bretèl chinwa. Pa w. W ale la. Ou tounen. Ou file. Ok. Asosi. Ou konn poutèt kisa m pa goumen ak gason? Pouki? Ou wè lè w ap goumen ak gason, si veye w fè yon de pye kone sou li. Pow! Ou wè si l pa kenbe pye w, li koule l bal pase. Ou wè fanm, lè w ap goumen ak fanm, nenpòt vye kout pye w fè l pote rezilta. Bò tèt, bò kou, mwen ak fanm m ap goumen asosi. Kouz, rezon k fè m rele w la pou m chita pale avè w, an palan de sa, ou pa janm di m anyen. Kilè w prale, paske w te di m se yon mwa w ap vin fè avè m. Men mwen ap kouri sou 2 mwa, men w pa janm di kilè w prale. Bon m di w kou se pa ale mwen pa t ka ale non, ou konn bagay yo paske ou konnen ke m pa gen manman, m pa gen papa, e sou kot Mayko Jim ye, se li k ap ede m. Bon, lè m te vini an, m di s on mwa ke m t ap vin fè, ou konnen ke m pa gen mwayen, se li k ap ede m. Lè m te di l sa, l te di fò m tann li paske se li menm k ap ban m ti mwayen an pou m ale. Daprè rezilta l, si l ban m yon bon repons, ke m ap di w sa epi m prale. Enben ok, m ap pale a Mayko G pou m wè sa l ap di m. Men pa gen pwoblèm non, e kay kouzin mwen ye. Mete w alèz, sof ke w konnen nèg sa, mari m nan se yon moun enbesil li ye, menm si w wè l ap pale anpil, pa okipe l paske Bon, li konn pale anpil? Non, ou konnen nèg sa, menm si se yon moun alanvè li ye, si sa ka rive gon lè l nan pale avè w, li gen dwa mande w kilè w prale, li gen dwa fè pil pale, w a konprann? Sanble lè nou t ap pale a se sou nonm vre nou t ap pale. Epi petèt m te di w sa te di m nan. E pa vre, tout sa m di w se pa vre. Epi w di, epi w ap di tout sa yo? Wi, m jis ba w yon egzanp, kouz. Ou konprann? Ok, m konprann. M jis ba w yon egzanp. Paske w konnen nèg sa a toujou ap pale anpil. M jis ba w yon egzanp. Pou si toutfwa l ta rive sou ou, pa okipe l. M jis ba l yon pawòl kenbe, ok? Ok, pa gen pwoblèm non. E vre? Gen de modèl fanm ou kwaze w tire kou sou li, li kenbe de baboul ou, tonnè kraze mwen tout tan. Lanmou gen pou l sot nan djòdjò. Ebyen lè l kenbe baboul ou, e entesten l? Entesten l. Teste l? Peti entesten l, gwo entesten l. M ap goumen ak yon dam ki rele Majori. Anba a, mwa pase. Majori k ap fè manje a? M gad yon Vandam. Yon sware m gad yon Vandam, m wè Vandam te fè konsa. Te rale kou a? Epi kounya la, a! M fè yon kout pwen sou Majori. Majori koule. Majori pran baboul mwen. Baw! Bòs mwen pa konn ki lang pou m pale. Lè m gade m wè je m, m wè tèt mwen ap eklate. Lang mwen sot nan djòl mwen se lang bèf. Wa! Wa! Ou rele pou fanm menn? M rele pou fanm? Lè w kenbe baboul ou pa gen rele non, se yon timoun piti ou ye wi. Se yon timoun y ap fè daypè ou ye. Mwen tan pou m kriye pou fanm, m pito mouri wi. M di w dam nan ri mwen. Woy! Woy! Epi, ou konn fanm gen kè di? Oh! L ap peze l. Satan. Woy! M pa kache nou, tounen kraze m. Se pou yon dènye konsantre m konsantre m fout yon kann de bòt tèt. Naw! Epi m gade m wè, yon dènye kou, yon dènye kou, kounye Van Damme. Lè Van Damme te wè li te pral tonbe, li te pral trepase a. Li te fè yon ti, yon dènye kou. Pow! Sa k sove m wòch mwen. Ann al non. M pa mande mal pou ou tande. M konnen arandola pa fè sòs. Non, arandola tou. Lè machann nan ap koupe l, si l pa vle, li ka koupe zong li tou wi. Yo pa wont. Ban n fè legim, ban n fè legim fè ansanm avèk dola an sèl. Krab. Li men non, eh. On dola an dirèk w ap mete, w ap mete nan mamit kalalou. Yo pa wont. Epi y ap fè stil sou moun. Y ap Aranje w, ane a chanje, gon jan pou ye. Lè yo mete yo deyò nan kay, y ap bwote nan 2 zè di maten. W a limenna pou w ap bwote nan 2 zè di maten, vòlè w pral vòlè. E bwote lajounen pou yo wè w. Si w gen grenn nan grenn ou, si w gen limenna nan limenna w, bwote nan midi, nan midi pou bwote pou yo wè w. Ou pa ka bwote nan 2 zè di maten pou w pral vòlè. Ap bwote nan bourèt. W ap bwote nan bourèt. On bokit ou gen avèk on kapèt ou gen limenna w ye. Oh. Medam, m kontan jan m wè nou an wi. Kouman, m fè ti pale? Wi. Mesye, m kontan. Bon bagay, bon bagay. Konsa bon se tout. Ah, ou konnen aktivite a, ou konnen defwa fò n met may. Fò n gen, fò n. Ya koz bagay yo te tèlman fè m mal, se sa k fè m te oblije pa rele w ankò paske m te kwaze avèk. Sa k te fè w mal konsa? Ah, kouz, bagay la yon ti jan fwase m. Paske m konnen gen bagay ki ka fèt anndan la a, sè m ka pa di w. Non, m pa konn anyen k ap pase non. Ok. Tou dènyèman la m te vin la la, m te nan yon tapaj avèk mesye a. E bagay la te vrèman tris. Osijè de bagay ou. Bon, sa k pase bagay mwen an? M gon bagay? E èske kouzin pa di w ke mari l la pa dakò ret anndan? Non, l pa di m sa non. Oh, Ah, ou konnen nèg sa, vye enbesil sa toujou ap pale anpil. Men pouki kouzin mwen rete kouzin mwen, m pa t menm oblije al di kouzin mwen, men kisa mari m te di m. Sa mari m di m ret avè l. Kouz, e ban m di w sa, si w wè m pa vin, m pa pote anyen pou ou, se paske. M pa t menm bezwen di kouzin mwen sa. Se paske m poko gen mwayen nan men m nan pou moman an. Mwen santi sa tou paske m t ap pale ak kouzin mwen, mwen te di l sa yo tou. Ok, men kouz, m p ap ba w manti, bagay yo koumanse egzajere. E se sa k fè m vin la jodi a la. Kot mari w la, li pa la? Li sòti. Ok, m vin la, se kòm ou avèk kouzin mwen la, fòk nou pale. Mwen menm, ou konnen se mwen menm ki la, ki pou responsab kouzin mwen. Men pou moman, m te di l deja, m pa gen mwayen nan men m. E pou kouzin mwen ale, fòk gon kote pou l ale. E fòk mwen gen kòb pou m voye l ale. Bon, se pwoblèm ou wi frè. Bagay fanmi rete fanmi, ou konprann? Ban m di w bagay sè. M remake m wè w timid, timid, kòmsi m wè w ap pran pòz, m pa konn kijan ou ye, se zizi w ap fè. M wè w pale pale avèk mesye a. Zizi m ap fè? Zizi! Kòman zizi m ap fè a? Kòman ou fè pa zizi? Ou genlè pa wè ki mari m gen la? Kòman? M pa konprann. Ebyen, li gentan ba w kou? Vye chwal sa. Li ba w kou? Li pa ban m kou, men fason l pale, vye bourik sa. Depi w wè l fache, e fache l fache. Tande kouzin, ban m di w bagay sè. Kouzin, ban m di w bagay tou. Bagay ou tande misye ap di l bourik, li bagay la, misye konn kiyès ki nonm. Li konn kiyès. Epi tou, li pa janm montre m kòmsi li pa vle wè m non. Pafwa lè l wè m, li ban m bon jan. M pa konn kisa l ap di, èske se verite? Ki sòt nou bagay sa? Tout sa m di l, sa k nan tèt li a, se li menm. M pral di w yon bagay. Avan, avan, ban m di w yon bagay. Kouzin mwen, kouzin m ap vin chèche w. M ap vin chèche w wi. Ou pral avè m? M mèt tann, m ap vin chèche w. Men, kouz, m pa konn se 3 mwa, 4 mwa w ap fè ankò. Ki bagay? Poukisa? Enben, ou genlè pa wè ak ki mari m ap viv la. Kòman sa? Enben, se pa ou menm ki mèt kay la? Kouz, ou konnen byen si m ale kounye a paske mwen pa gen kote pou m rete paske se la. Kouz, m ap aranje bagay la. M ap aranje tout bagay, men sèlman fò w ban m yon ti tan. Ban m yon ti tan, m pa konn si se 3 mwa oubyen 4 mwa w ap fè la ankò. E kraze, bagay yo konplike, konplikasyon. Ba yo mabyal. Ba yo mabyal vre wi bòs mwen. Ah! Lontan lè yon nèg leve ou jwenn vye patat la, ou jwenn vye mango fil la, vye mango fransik la, ou krabinen. Men kounye a, depi ou leve dizè, onzè, midi rive, lè kraze m bay w ap bay pi rèd. Kòman moun isi ye konsa? E pa depi moun nan gen manje lakay li, li pa konn moun. E pa anyen tou. Depi w wè moun nan met chodyè nan dife lè l mi tout moun. Lontan, lè yon moun fè manje, se yon plezi pou moun manje yon moso manje lakay li. Men kounye a, lè yon moun met yon chodyè manje, bon, menm chen, wè, menm chen grangou. Wè nouvèl yo? Wè nouvèl yo lòt bò a? Gade kriye chen an. Menm chen pa gen lavi non. Bon, si chen pa gen lavi, e kretyen vivan? Yon kaka, wi, frè m. Nou nan dlo. Asosi, ou sonje ti mizik nou te fè, nou te prepare lontan an? Ki mizik? Nou prepare plizyè mizik, wi, sa k pase? Mizik lè nou te pral chante nan antèman an. Wi, men mizik sa menm. Bagay sa janm pa kite louvri menm. Jwè m di w la, jwè m di w la se toujou konsa, mwen m pa renmen tout bagay, m pa renmen tout bagay. Oh, e pa misye pa fin la pase. Hey! Okipe bourik la non. Ou wè moun lajan nou sa yo ye. Kiyès ki bourik la? Kiyès ki bourik la? Ebyen cheri, ou wè nou chita la, ou pa menm di salut men. Ah bon, kounye a m konprann. Se nòmal, se yon konplo. Non, n ap fè rankont sou do m la. Patizan, e pa w pase la, e pa w pase la, ou pa salye yo. Eh zanmi, 2 mèt, silvouplè, 2 mèt. Èske se zanmi m ou ye? M pral nan salye w la. Nan ki salitasyon m te ansanm avè w? Èske se zanmi m ou ye, patizan? Patizan, chèf, ou wè chèf lè w pa salye chèf? Kisa chèf? Ou pa konn sa w fè a non. An, se sa sèlman nou pwòp pou n fè la, kounye a chita sou do m pou nou fè rankont? Monchè, se travay m sot travay. Patizan, m ap di w bagay. Chita grate senti, pa al travay, epi bon la m al travay, m fè pwovizyon m mete nan la, epi m pa itilize. Tande, ban m, eskize, eskize. Ban m fon ti pale, ban m fon ti pale avè w. Paske m sispèk, m sispèk fason w ap pale la, ou pa konn se pè m pè w, vin fon ti chita vin. Ban m di w bagay baz. Wè la, wè la, wè la, m vin la, e yo di m se 3 chanm kay kay la ye. Ki kay? Kay la. Kay mwen di fè a? Yo di m 3 chanm, gen 3 chanm kay ki vid dèyè a. Ki vid. Non, sa ba, sa ba, ki pèsonèl. 3 chanm sa a, patizan, yo di m se depo l ye, pa vre? Wè m vin la, gen youn ladan yo, m ap met kouzin mwen ladan l. Ki kouzin? Paske m sispèk kouzin mwen, gon bagay kouzin mwen di la, m pa p devwale l. Talè, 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 talè. Ban m di w yon grenn bagay. M swete rankont nou t ap fè a, se rankont pou n planifye, pou n mennen l ale lakay li. Patizan, patizan. E pa pou l ret nan kay mwen an toujou. Wè jan w ap pale la, ou konn sa m pa tape bouch ou la, jan w ap pale a la? Kisa w t ap fè a? Ou konn sa m pa tape bouch ou la, jan w ap pale a la? Ou vle m fout ou deyò anndan lakou m nan? Ki lakou? Ou gen lakou? Oh! Ki lakou frè m nan? Ah men, ok, se kounye a m konprann. Cheri, se ou ki te byen planifye ansanm avèk frè w la pou w te vin manke m dega. Ki lakou frè m nan? Anndan vye lakou m nan. Vye lakou m nan di pase mizè pou m genyen an. Wè li bas. Bon m di w, ok, pa gen pwoblèm. Tout bagay fin, non, tout bagay fin, tout bagay fin ok. Kouzin, chache aranje w. Mwen m te di nou an, aranje nou. Mwen menm, m soti. Depi misye manyen nou youn la, Rele m. E m ap di w sa sensèman, patizan. Jounen m vin la ankò, ou pale avè m jan w pale avè m nan la. Konnen w konn sa k ap pase. Bon, bon, sa w di a m pa konprann li. Zanmi, men, kòman w ap fè pou w pa soti? Enben sa w fè? M pa bezwen manyen w non. W ap soti. Fè sa w fè a. Zanmi, soti rapid non. E bon, e bon, ou pa bezwen, ou bezwen pran. Mete w deyò anndan lakou a non, patizan. Woy, gad misye. Mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò. Fè rapid, fè rapid, fè rapid, fè rapid. Mwen pa ka mete l deyò tankou ti chen konsa. Bann sanwont. E pa gen pou kanpe. Bann 100 nen. Mete m deyò, m kanpe. Bann 100 figi. Gade. Paske m pa ka kwè di travay di. M pral di w bagay. M pral di w bagay. M pral di w bagay. Soti deyò vin jwenn mwen. Ah, mete w deyò. Soti deyò. Mete w deyò. Soti deyò vin jwenn mwen. Men ki deyò m deyò ansanm avè w. Mete w deyò anndan lakou m nan. Bann sanwont. Kisa genyen? Sa w genyen? Oh. Lage baryè a papa. Oh, ki baryè? E pa baryè m te di fè a? Patizan. Ya pou soti non? Cheri, men ni, men ni, men ni. M vin pale avèk kouzin mwen. Men kounye a men fò vini anndan lakou m nan pou l manke m dega. Patizan, wè la. Chita la, pa di anyen. M pral di w bagay la. Baryè a fèmen, lè m vire pou m ale. Zanmi, mete w deyò. Sa w fè? Mete w deyò, zanmi. Ou pa vin mete frè w la deyò? Ou ta boule pwen sa w ap bay. Ou pa vin met frè w la deyò? Nan lakou mwen di fè a, ou pa vin mete frè w la deyò? Sa te bèl vre wi, lòt la. Epi telefòn yo ap kriye. Woy! Woy! E lè, e, ou sonje nan antèman nou t ale a, lè fanmi mò a pa t gen mwayen an? Bòs mwen, si w bezwen wè kote moun kriye, se nan antèman pou w ale. Wè lè moun nan mouri, li kite byen? Kijan w konnen fanmi n kriye? Mon oncle! Mon oncle! Ou pa ta ale mon oncle, ou pa ta fè m sa. Sa e nèg ki te Sa e lè l mouri kite tè. Lè moun nan kite tè, li kite kay. Moun nan kite kòb labank. Lè w wè moun sa mouri, pitit li, mon père! Mon père! Ou pa di nou sa. Oh! Ou pa ta fè nou sa. Men, lè w wè vakabon mouda chire a mouri, li pa kite anyen. E kleren l t ap bwè. Lè w wè enbesil la se tafya l t ap bwè, li pa t gen manje pou l manje, li pa mouri kite yon planch tè. Lè l mouri pitit li yo, Woy! Yo pral vin la wi yo wi. Lè kraze pa gen espwa. Yo pral vin la wi yo. Sa k rete pou leve kò fwa pate nan twou a. Woy! Pwoblèm. Ou konn sa k ou konn sa k. fout. M ap fè w pa la non frè m. Se paske gen moun. Fè sa w fè a non. Se pa tann pou te manyen. Fè sa w fè a non. Fè sa w fè a non. Fè moun non. Mete deyò, bann sanwont. Fè sa w fè a non. M pa manje bò isi ankò. Wè, Patricia, m ap di w sa sensèman. Wè li, jounen ke m vin la ankò, ou ban m bout. Sa k ap. Se mwen ki te konn tiye vè nan vant ou. Ou pa manje bò isi ankò. Ou menm. Ou menm. Mete deyò. Non, non, mwen, sangwen. Ou pa manje bò isi ankò. Ou pa konnen, ou pa konnen. Bon, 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 non. Ou pa konnen, m ap ou pa kouri. Ou pa kouri. Ou konn granmoun pa bat granmoun. Tonnè kraze m t ap pran moun bò a katouch. Sanzave. Misye gate san m. Misye se on bourik li ye. Misye pa t al lekòl? Misye pa t al lekòl? Tanpri, eseye konprann mwen antre. Non, si se yon pwoblèm al lekòl misye gen, m ka peye kòb lekòl pou misye, pou misye al aprann toujou. Ay, m estime sèvo misye gen plas vid ladan l. Non, se serye. Pa respekte figi moun sa yo. Non, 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 misye panse se, misye panse, wè la, wè, m p ap ba w manti. Wè la, wè, wè, menm fè, menm m ap fè kou a pou m bo l. Wè li, m ap di w sa sensèman. Wè kouz mwen, m te di m ap vin dèyè aprè yon mwa. L ap fè 3 mwa. Desann kòlè, desann kòlè. L ap fè 3 mwa. Cheri, m ap di w sa sensèman. Li deja mari m, m ka renmen jan de diskisyon sa yo. Wè nèg ou a, chache aranje w avè l. Ok, wi. Tonnè boule m, chache aranje avè l. Mèt tounen. Ou mèt retounen. Antouka, m pa swete bagay ki fèt jodi a la. M pa swete l fèt ankò non. Wouch, nèg sa m pa konn kote m pral avè l. Aso, ou konn ki mizik mwen m avè w prepare m pi renmen? Ki mizik li? Ansyen mizik la? Wi, mwen pa dakò. M pa dakò, m dakò, dakò. Lè m voye moun nan dlo. Nan dlo, nan dlo. Pinga w bwè anvan m. Anvan m, anvan m. M ap fè w malonèt. Malonèt, malonèt. Pou wè kote m move. Move, move. E lè w gen manje nan men w. Nan men w, nan men w. Mwen pase bò kote w. Kote w, kote w. Ou pa ban m ti kal. Ti kal, ti kal. Si w kite m kole sou ou. Kole, kole, kole. M ap pran zòrèy ou. Zòrèy, zòrèy ou. Mwen p ap lage l atè. Atè, atè. M ap bouyi l nan vant mwen. Vant mwen, vant mwen. Sa w wè? Sa w wè? Gen konpa wi. Gen konpa vre wi, bòs mwen. Ou rale yon piyano. W ap danse, w ap w ap montre. Mayko G. Sa gen. Pa Mayko G? Vit please! Eh, bezwen yo. Sa n gen mesye? Mayko G. Men la, Sa k pase asosye? Sa pa Mayko G monchè. Kilè Mayko G sa? Sa k pase mesye? Bon yo di y ap mare nèg lèd ebyen Mayko G nan lari lè sa. Mayko G, Prezidan Jovenel Moïse fè yon deklarasyon, demen lendi k ap vini an, depi fè midi pou tout nèg lèd antre nan tou. Antre nan tou. Epi, wè mwen menm. Epi ou la ou menm. Tande, 11 è m ap tann wi. Oh, bon, 10 è ye la nèg la antre. Sa pa mwen. Ou wè figi Mayko G ale, Mayko G. Sa k pase? Gad koulè l. Depi Mayko G. Mesye, si gon bagay serye n ap di m, di m li pou m ale. Ebyen li t ap di sa. M ap rete m pa rete avèk timoun non papa. Kiyès nèg rete avè l la? Ou wè m nan sinema. W ap vire dan fè grimas. Big Boss. Pale de sa w ap di a. Te pran nouvèl ou wi. Lòt bò nou te ye wi. Sa k pase? E dèyè baryè a nou te ye wi. Dèyè nou te ye wi. Lè w t ap imilye w. E dèyè baryè a nou ye. Lè w t ap vekse w, w t ap antre nan santiman, w t ap antre nan plan, nan Women 8 ou. Nan Danyèl 3 Nan Danyèl 3 17 ou. E lòt bò la nou te ye wi. Sa sa gade non. Oh, kòman l pa gade non? Lè ti nonm ki rele ti enspektè kout la k ap travay nan dwàn nan. Nan dwàn nan. Lè l te pran w, li t ap di w, e vye che lari. Li t ap pouse do w nan lakou la, di w vye che lari, vye che lari. Ou fè dlo chèch. Non, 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 non. Odasye. Talè.